faire beaucoup mieux. An nou gen enèji, an se konsa nou pral jwe la, se devan sa nou pral jwe la. Ban m enèji, ban m enèji nou, bay msye bravo an. Ba li l, ba li l, yeah, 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 yeah. Ok. Yes. E paralèlman, nou gen yon mizik k ap sòti mwa pwochen, si Dye ve. Yon mizik ki pou dizyèm anivèsè la. E sa misye fè la, nou fè yon bagay prèske similè nan mizik la, kote ke nou enonse 18 tit nan repètwa Klass. E m ka ban nou yon ti ide, paske m pa panse y ap vòlè l. M di ke an 2012, Konpa Dirèk ponn yon bagay nèf. Depi lè sa, yo sispann pran ti kabrit pou ti bèf. Fanatik ak disiplin toujou vin avan. Fò n konte, wi. M di an 2010, Konpa Dirèk ponn yon bagay nèf. M di 18 tit, oke? Depi lè sa, yo sispann pran ti kabrit pou ti bèf. Fanatik yo ak disiplin toujou vin avan. Jou kouri vre, konpa gen dizan. S on priyorite. Nou gen yon liy nou kenbe, fanatik yo marye, tout moun nèt klike, pwomotè yo deklare Klass s on lajan sere l ye. Antiyè di se Klass la yo dakò, paske yo pa pitit deyò, menm lè lavi konn ba nou blakawout, nou pa janm mize nan wout. Sa fè 9, e pa vre? Ranje chita n. Sa fè 10. Ranje chita n, leve chanpay nou, fè l ak tout kè nou, 11. Oke? Mizik sa n konpoze l pou tout sa k kontinye kanpe dèyè n. Van e mare, nou toujou kenbe, nou se Ayisyen. Peyi sa se li sèl nou genyen. M te di mizik sa ki fè 14, oke? E nou debake ak yon lanmou pafè. Nou torin tout konpetitè. Si n pale pou tèt nou, se tou nòmal paske n pa janm bay move siyal. Mèsi. Coming soon, mwa pwochen, premye ou dezyèm semèn, 10 sou 10 mizik la rele. Si n renmen Klass, tout moun bat yon gwo bravo silvouplè. Yeah.